Vwa sa ou sot tande a, se vwa yon dam ki fèt Pòtoprens, jou ki te 28 jiyè 1988. Kidonk, li gen 32 zan. Li se sèl pitit fi ke papa l genyen nan yon fanmi ki gen 3 pitit. Se si e sèten ke w gentan wè de kiyès m ap pale an. M ap pale de Rutshelle Guillaume. Wi, de Rutshelle. Bèl marabou an. Bèl fanm kreyòl la. Fanm ke tout nèg anvi goute a. Ti dous makòs la. Bèl choukoun Oswald Durand an. Se sou li jodi an Kaltop TV plase pwojektè an pou eksplike w pakou mizikal li e pèmèt ou byen konprann kòman l fè devni atis jounen jodi. Bonjou, bonswa tout moun, byenvni sou chanèl pa w la ki se Carl Tube TV. M ap di yon gran mèsi a tout fanatik ki te abòne avèk chanèl la. Ou menm ki poko fè sa, m ap envite w fè sa kounya a. Aktive ti klòch lan, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Sa ap pèmèt ou resevwa yon notifikasyon chak fwa nou pibliye yon nouvo videyo. M ap envite w gade videyo sa jiska lafen pou ka konn tout tout detay yo. Nou retounen, bourik chaje pa kanpe, nou derape. Jan m sot di l nan kòmansman, Rutshelle Guillaume se yon enfan gate, puiske li se inik pitit fi ke papa l genyen. Donk, m pa bezwen di nou ki amou papa l genyen pou li. Papa l se te yon pastè ki sòti nan sid peyi Dayiti. Nèg Okay, siman tèt pye kabann yo. Oh, sorry wait. Manman l se moun Ansavo. Li se otè, konpozitè, fanm dafè, entèprèt e ajan de pwotokòl ki atache au kiosque du ministère des Haïtiens vivant à l'étranger ki nan Airport International Toussaint Louverture. Rutshelle kòmanse chante tou piti depi lè l te gen 5 an, nan L'église de Dieu de Boulard, nan yon koral ki te rele Cosmic Peace Mass Choir. Donk, nou ka wè ke Rutshelle grandi nan yon sèk relijye. E karyè mizikal e pasyon l pou mizik kòmanse byen bonè. E menm pasyon avèk angouman sa l genyen depi piti an vin pote l entegre yon gwoup ki rele REL pandan l te gen 19 an, ki se te yon fòmasyon mizikal ki te konpoze pou laplipa dè jèn mizisyen nan École Nationale des Arts ki se ENARTS. Pandan yon peryòd de fòmasyon sou teknik vokal ke James Germain, Emeline Michel e Stevenson Théodore t ap òganize nan yon lokal ki rele Fokal pou yo te kapab wè nan ki nivo vwa patisipan yo ka rive, nan ki dènye nòt vwa yo ka rive, e ede yo pou yo ka plis anplifye vwa yo pou yo te kapab chante pi byen. Prestasyon Rutshelle Guillaume avèk vwa l ta pral siprann tout moun. E Yòl Derose ki te fè pati de asistans lan, t ap chèche tan kou chen fou jèn talan pou yon pwojè ke li te genyen ki te rele Haïti Cœur de Femme. Ta pral jete devolu li e fè dap piyanp li sou gwo bout talan sa ke Rutshelle Guillaume genyen an. San anpil tan pa t pase, pli presizeman an 2011, Rutshelle Guillaume te gentan entegre pwojè sa a e bay touch pa l afen ke pwojè sa a te kapab vin yon reyisit total kapital. Apa de mizik, Rutshelle etidye filozofi nan École Normale Supérieure, nan Université d'État d'Haïti, ENS. Rutshelle se yon lisansye an filozofi. E san nou pa bliye ke Rutshelle se yon ansyen pwofesè de gramè e de filozofi nan Kolèj Byrd. O, apa w sezi, wi, ansyen pwòf de gramè e de filozofi, Rutshelle Guillaume. M pa bezwen di nou konbyen kout boulèt papye Ruth te konn pran lè l ap fè kou sa yo nan klas la. Paske l te tèlman jèn, a tèl pwen ke l te arive fè alagasòn, sa vle di li te fè bòs mason, ou dimwens nou ka di l yon lòt fason, li te koupe cheve l. Pou figi l te ka parèt yon ti jan di pou elèv yo te ka respekte l. Paske majorite nan elèv yo, li te pi gran pase l. Se si e sèten ke lè Ruth pran lari jounen jodi an, li rankontre avèk anpil ansyen elèv li. A wè! Ou menm, ou menm menm, avan w pale l mal, gade byen pou w wè si l pa t pwofesè w. E se aprè 2 zan, pli presizeman, an 2013, ke karyè mizikal Ruth pral pran vòl tankou yon avyon e pèmèt yo rekonèt li pi byen nan milye mizikal ayisyen an, avèk yon opus videyo klipe ki te gen pou tit Kite m kriye, ki te sou premye albòm li ke nou konnen ki te rele Emosyon. Aprè 5 lane deksperyans antanke pwofesyonèl nan mizik, Rutshelle Guillaume gentan sou 3 albòm nan repètwa mizikal li. Nou vle pale de Emosyon ki te sòti an 2014, Rebèl ki sòti an 2017, epi twazyèm albòm li ki sòti an 2020 an la ki titre Quoi qu'il advienne. Si n ta di l an kreyòl, nenpòt sa k rive. Jan nou tout ka konstate l, nou ka wè ke Rutshelle se yon gwo kolaboratris. Odela de anpil pwojè pèsonèl ke l genyen, nou pral pale w pi devan nan videyo sa, nou ka wè ke vwa Ruth sonnen byen nan anpil featuring ke l fè avèk plizyè atis nasyonal e entènasyonal ki trè koni nan milye mizikal ayisyen an. Nou kapab site non yo tankou Viby ki se yon atis kamewounè, Jay Perry, James Germain, Doc Fila, BIC Tizon Dife, Fantom Barikad Crew, Kai de Richard Cavé, Anthony Joe, Joseny, pou n site sa yo sèlman. Fòk nou pa bliye ke Rutshelle Guillaume li entegre yon pwojè ki rele Vwalye, ki soutni pa Linyon Ewopeyèn. Objektif pwojè sa se pou pèmèt yo dekouvri nouvo talan ayisyen yo k ap monte yo. Kòm avè w ka konstate l, depi plizyè ane, nou ka wè ke Rutshelle Guillaume se yon atis feminen ki trè prezan sou sèn nasyonal k entènasyonal, avèk anpil prestasyon nan plizyè peyi tankou Afrik di Sid, Le Congo, La Barbad, La Frans, Lèzetazini Damerik, Le Kanada, Les Bahamas, La Repiblik Dominikèn e byen si nan peyi kote l te pran nesans li ki se Ayiti. Pli presizeman avèk bèl prestasyon sa ke l te ofri nan Festival des Jazz ki te fèt nan lakou Pòtoprens. Ou menm ki toujou ap poze tèt ou kesyon, poukisa Rutshelle Guillaume toujou ap fè melanj kreyòl, fransè, anglè nan tèks mizikal li yo, ou ta renmen konnen? Ebyen, jounen jodi an, Carltube TV pote repons lan pou ou. Rezon ki fè li toujou ap fè melanj sa yo, se paske, jan nou sot di l okòmansman an, Rutshelle Guillaume se youn nan atis feminen ki plis prezan sou sèn entènasyonal. Se pa nou ki di l, se li pwouve. Donk, pou li ka plis rapwoche de piblik lan e pèmèt piblik lan dekòtike sa l ap di nan tèks li yo, li oblije mete yo nan po yo, chante nan lang pa yo, afenke pou yo kapab plis rapwoche de yo menm, e li menm tou pou l te kapab plis rapwoche de piblik lan. Donk, si oparavan ou te konn panse se enteresant l ap fè, jounen jodi a nou pot repons lan pou ou, non, li pa fè enteresant mezanmi. Donk, Ruth li menm, nou konnen ke Ruth li menm li pale ti fransè l trè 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 byen. Rutshelle Guillaume se youn nan atis feminen ki entelijant anpil. Nan yon ane, li sòti yon mizik ki se Kite m kriye. Epi yon feat ansanm avèk Fantom ki titre Pouki w pa t konprann mwen. Nan menm ane sa, li sòti yon featuring ansanm avèk BIC ki titre Mèsi ti cheri doudou. Mizik sa yo ki pa janm pase mòd, si w kwè m manti, al retande yo. W ap toujou resanti menm vibe yo, menm feeling nan. Se pou montre w tout kapasite ak talan Rutshelle posede lakay li. Menm jan ameriken an te ka di l, all this beauty in one package. Donk, nou ka wè ke ane 2014 la, se ane ki pote siksè nan vi atistik Rutshelle e pèmèt Ticket Magazine nomine l Top Female Singer, parmi les voix les plus écoutées et les plus charmantes en Haïti. Donk, Rutshelle ta pral depase tout atis feminen nan epòk sa a. E w konnen byen, ann Ayiti, lè yon antite konsa tankou Ticket nomine w, piblik la pa gade w avèk menm zye a, jan yo te konn gade w oparavan an. Donk, ou vin jwenn anpil kontra, donk ou vin gen plis enpòtans nan zye yo. Nou toujou tande atis yo k ap di, mizik pran tout tan yo. Apre mizik, yo pa ka fè anyen ankò. Yo oblije konsakre tout tan yo a mizik. pawòl sa yo n ap tande a la, sa yo pa pou Rutshelle. Paske apa de mizik, jan m te di l nan kòmansman, li se ajan pwotokòl ki atache nan èpòt la. Donk, si w se yon moun ki konn vwayaje, se si e sèten ke w konn wè Rutshelle, se pa vre? Sa vle di, l ap travay trè di e li gen pwòp koleksyon pa l ki rele RG Collection, ke l te lanse le 24 fevriye 2019 sou label Conviction, ke chantè Gabel la, asavwa Flav, ki se PDG mak sa. Kote l prezante sak a men, sa vle di valiz pou medam yo avèk costume de bain. E aktyèlman, Ruth lanse yon nouvèl koleksyon ki rele RG Luxe Beauty, ki gen lipstick, ki se wouj a lèv pou medam yo. Donk, mezanmi, si nou kapab anplwaye tèm kontab la, nou kapab di ke Ruth li menm, li gen kichòy nan aktif li. Petèt, se youn nan rezon ki fè tout moun fou ap eseye site non l pou yo ka fè hit. Brèf. O pwen de vi santimantal, Rutshelle Guillaume te rankontre avèk èks epou li ki rele Walner Registre, ki te band leader gwoup ki te rele Rèl, kote Ruth li menm li te fè pati alepòk. E se menm mesye sa a ki papa bèl pitit fi sa a ke n ap gade a, ki rele Ruth Warly. Aktyèlman, Ruth fiyanse. Ann al fè yon ti founi zye gade kòman fiyansay lan te ye. Ruth, èske w kapab di fanatik Carltube TV yo depi kilè w ap chèche fiyanse ou? Lontan mwen t ap chèche, pa janm ka jwenn youn tankou w. Ruth, èske w kapab di fanatik Carltube TV yo depi kilè w t ap chèche mesye sa ki vin fiyanse w jounen jodi an? E konbyen fwontyè ou travèse avan w resi jwenn li? Travèse mil fwontyè, mwen pa janm jwenn youn tankou w. M resite tout. Ruth, ou kapab di fanatik Carltube TV yo tou, e konbyen priyè w resite avan w resi jwenn mesye sa? Tout priyè pou m rive jwenn youn tankou w, youn tankou w. Donk, Ruth, si tout fanatik Carltube TV yo vle konprann, aprè tout sakrifis sa w arive fè avan w resi jwenn fiyanse w, donk kisa w ta swete, kisa w ap swete fiyanse a? Fanatik Carltube TV yo ap tande w. An, pou l rete la, pou l pa janm fè yon pa? Ebyen ok, dakò mèsi Ruth, fanatik Carltube TV yo remèsye w. Medam e mèsye, se te Ruth a lapparèy. Donk, jounen jodi an, Rutshelle Guillaume figure parmi les voix féminines les plus écoutées et les plus charmantes sur les ondes. Se youn nan atis feminen ki gen plis fanatik dèyè l. Malgre gen anpil moun ki pa vle wè l, malgre gen anpil moun k ap pale l mal, But, she doesn't care guys. Li kontinye ap travay. Se yon fanm ki gen anpil, anpil kouraj e n ap felisite l pou sa. Donk, nou kapab wè ke vwa Rutshelle gen kapasite pou l rive nan nòt ki plis egi yo, nòt ki pi wo yo. E li gen yon varyasyon nan vwa l ki vrèman ineksplikab. Li pa ditou fasil pou yon moun imite Rutshelle akoz li chante wo anpil anpil. E jiskaprezan, Rutshelle Guillaume kontinye ap fè pale de li tan nasyonal e entènasyonal. E de jou an jou, l ap goumen pou l wè si l te kapab kite yon legacy nan inivè mizikal ayisyen an. Donk, n ap swete siksè a Rutshelle Guillaume e nan karyè atistik li e siksè avèk li, li menm avèk nouvo koleksyon ke l lanse sou mache a. Se te Carltube TV ki te avèk ou pou prezante w videyo sa. N ap di mèsi avèk tout fanatik nou yo ki pa janm bouke pataje, ki pa janm bouke like kontni nou yo. Ou menm ki poko fè sa, nou envite w fè sa kounya e se sèl fason ke w kapab ankouraje nou. Ou menm ki te renmen videyo a, n ap di w kite yon kòmantè pou nou, pou fè nou konnen de feedback ou. Paske feedback ou vrèman enpòtan pou nou. Babay babay, n a rewè pou yon lòt videyo.